nou ye? Jodi, non mwen menm, se Charlestin. Jodi a mwen vin moutre nou kijan nou ka, nenpòt moun ka kreye yon gran gran tonton store yo online. Kijan pou kreye yon pwòp store ou online. Jounen jodi a, nou ka wè sa, anpil lajan vin fèt trè fasil. E anpil moun tou wè sa fè anpil tan y ap mal itilize entènèt. Men, m panse, sa pa fè anpil tan, epi, yon pakèt je moun vin louvri, yo wè fason yo ka fè kòb se avèk entènèt. Men vrèman, jounen jodi a, fason yo ka fè kòb pi rapid, se akoz de entènèt. Men jounen jodi a, tout moun ka gen yon gran store sou entènèt, menm ki ou pa gen yon goud. Ou ka vann pwodui, menm ke ou pa gen yon goud. M ap repete ankò. Ou ka gen yon gran store ou san ke ou pa gen yon goud. Jounen jodi a, mwen pral vin moutre nou kijan pou ka kreye yon store online. Ebyen, pou kreye yon store online, w ap soti, w ap pral sou Google, w ap wè jan m make l la, talè, shopify.com. Ok? Nou voye l ale. Ok, otomatikman ou te fin make shopify.com, ou ale sou Google, ou make shopify.com. M ap tounen ankò. La mwen sou Google. Epi, mwen sipoze make shopify.com. Epi mwen voye l ale. Otomatikman, mwen voye l ale, li tou antre ansanm avè m anndan Shopify. La, ok. M pa bay manti. La, mwen deyò Shopify. Men pou m gen yon, pou m antre, oubyen sinon pou m kreye yon store, ebyen sa fè anpil moun pran pakèt kòb nan men nou pou yo kreye yon store pou nou. San yo pa pran 5 minit, 2 minit, ok, 2 minit pou yo kreye li. Ebyen, n ap wè la, lè n rive la, n ap sèlman klike kote ki di Enter your email address. Epi, nou ap antre email nou, ok? Mwen menm, nou pa bezwen ekri m, nou pa bezwen ekri m nan email sa m pral mete an, sof ke m konnen email sa m pral mete a, mwen kreye l menm pou m montre nou kijan pou ou ka kreye yon store online trè, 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 trè fasil. Pou kreye li, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. @gmail.com. Ok, sa se yon email mwen kreye. Epi, n ap kreye yon modepas. Modepas, bon, m panse li esansyèl. Sa m fè a, vrèman, m pa fè li ni pou m itilize store a vrèman. Paske se pou m montre nou kijan pou ka kreye yon store trè, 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 trè fasil. Ebyen, n ap di, ok, pa egzanp, modepas nou, pa egzanp, modepas nou t ap, ok, Ayiti. Ayiti. 1992. Ok. Sa vle di, ok, n ap rele store, n ap rele store an, n ap bay yon non. N ap bay yon non. Lavi sa, ok. Lavi sa. Ok, gon moun ki gentan kreye yon store avèk non Lavi sa deja. Ok, n ap ajoute yon lèt ankò. Si toutfwa nou di, Ok, ann ajoute yon lòt bagay. Nou ka fè kòb. Nou, non, lajan. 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 Oh, oh. Lajan. Lajan, ok. Oh, oh. Gon moun ki gentan kreye l avèk li. Ok, lavi sa. Lavi sa, n ap ajoute yon lòt A pou nou wè si l p ap ban nou pase. Oh, oh. N ap ajoute yon lòt A ankò. Ok. Èske nou wè sa k pase an? Ou wè la, lavi a. Gon moun ki gentan kreye yon store avèk non lavi a. Epi, n ap ajoute yon lòt A. Gon moun ki gentan kreye avèk yon, gon moun ki gentan kreye yon store avèk lavi a. N ap ajoute yon lòt A. Ou wè, se lè sa l bon. Dakò? Se yon fwa n ap eseye mete li. Epi se sa pou nou konnen. N ap klike kote ki di Create your store. Ok. Nou klike l. Ok, otomatikman, store ap kreye. Store kreye. Store ap kreye. Ok. Non, li pa ban nou non li konsa, ok. Lè n ap kreye, lè n fin kreye store la, pa bliye la, nou nan faz pou n fin kreye store. Ebyen, n ap klike la, kote ki di plis, show on, epi n ap pase, ok. Ban m mete an espanyòl pou nou. Èske m pli fòs? Oubyen, mwen ka mete l an ayisyen tou. Ok, wè. Èske nou wè? Yo di pale nou yon ti kras sou tèt ou. Nou pral ede w kòmanse baze sou repons ou yo. Ou tande? Ou vann deja? Chwazi. Tanpri chwazi youn. Ou tande? Lè w klike la, wè la, ou vann deja, w ap klike kote ou wè de ti pwen youn, youn anwo, youn anba. Vwala, yo te di w chwazi youn. Èske yo te mande w, yo poze w yon kesyon. Yo di ou vann deja, chwazi youn. Kounye a, repons ki la, ou ka di, mwen jis ap jwe. Si toutfwa, ou pa kreye yon store vrèman, ou ka di, ou jis ap jwe. Si toutfwa, ou poko vann, non, w ap li l tou, w ap deja konprann. Epi, ok, mwen menm, pou jis pou jwèt, m kreye store a, m ap di, m ap jis, m ap jwe. Ok. Ou vle vann pwodui atravè dropshipping? Ok. W ap mete of course, wi. Ok, w ap li li tou, paske m pa bezwen vrèman kòmsi pou al kraze tèt mwen nan li li. Ok, w ap klike la. Anplis magazen Shopify ou an, ok, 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 ou menm w ap ka fè tout sa. Ok, ki revni ou ye kounye a? Ou tande? Ki revni ou ye kounye a, w ap jis di mwen fenk kòmanse. Sa vle di ke ou te ka di jiska 5000 dola, oubyen jiska 5000 dola pou fè 50 000 dola, yes, jiska 50 000 pou fè 250 000 dola, jiska 250 000 pou fè 1 milyon dola, jiska, ou konprann sa m di la, m panse egzanp ou menm w ap deja, paske m pa si, si toutfwa ou la, petèt ke ou p ap kapab. Ok? Nan ki endistri ou pral opere? Sa vle di, egzanp, se la pou nou vin, pou nou pote anpil atansyon. Egzanp, yo di w nan ki endistri ou pral opere. Egzanp, w ap klike kote ki genyen yon ti flèch anwo, yon ti flèch anba. Vwala, yo di w beauty. Èske se pati beauty tankou nan sans makiyaj ou pral vann? Èske se rad ou pral vann? Èske se elektwonik ou pral vann? Èske se mèb ou pral vann? Èske se atizana ou pral vann? Èske se bijou ou pral vann? Peni, fotografi, restoran, episri, lòt manje ak bwè, espò, jwèt, sèvis, sèvis virtyèl, lòt, mwen poko deside. Bon, M pa egzanp, li enpòtan, ou menm w ap chwazi. Ok, pa egzanp, mwen menm, mwen t ap chwazi rad. Ok. Annapre, w ap klike kote ki di next la. Ou mete premye non ou, ou mete siyati ou, ou mete adrès ou, ou mete depatman street, ou mete elatri, ou mete depatman street, ou mete vil kote ou rete, ou mete peyi kote, ok. Èske m ta sipoze, ok, ban m kontinye. M ap mete pa gen pwoblèm, pa gen, pa gen pwoblèm. Adrès, pa gen pwoblèm. 300, 304 Woodland. Oh, 304 Woodland. Ok. Eskize m wi, poko fin pa konprann. Avenue West, ok. Ok. Ok, yo mande w depatman la te Gastonia. Gastonia. Oh. Sa telefòn ap ban m konsa, Gastonia. Vil. Oh, vil. Ok. Vil Charlotte. Peyi Ozetazini. Ok, kòd postal, ok, pa gen pwoblèm. Telefòn. M ap mete yon telefòn ki pa gen kenn rapò avèk anyen menm. Nou pa bezwen tèks mwen sou li. 305. Non, 7, 7, 54. 7, 54. Ok, bon, eskize m, eskize m. Ban m yon ti tan pou m mete yon nimewo telefòn. Ban m mete yon bon nimewo telefòn, men ki pa gen okenn pou wè. Si n tèks mwen, n ap wè li, n ap jwenn mwen nan li. Eskize mwen, ban m yon ti tan. Ban m yon ti tan, ban m yon ti tan pou m chwazi yon nimewo telefòn. Pou m chwazi yon nimewo telefòn, ban m yon ti tan. Ok. Ban m yon ti tan pou m chwazi yon nimewo telefòn. Ok. 7, 7, 7, 7, 54, 263, 263, 39, 45, 39, 45. Ok. Ok. Yo di business ou swa pèsonèl. Sa vle di si ou te gen yon biznis deja, ou te ka mete non. Bon, kòm m panse, egzanp, si w vin la, si sou entènèt ou ap fè biznis ou, ok, ou pa t gen deja. Ok, ou ap klike la pou check li. Magazen sa, se yon magazen ki anrejistre. Sa vle di, egzanp, pou anrejistre yon magazen, ou ap check, vwala, li pa check. Epi w ap check li, epi w ap di, y ap di antre nan magazen, antre nan magazen mwen. Sa vle di, w ap klike kote ki te di antre nan magazen mwen, klike la. Nou sanse fini avèk store a. Eskize mwen, èske se telefòn sa ki fè l konsa? Ok, store a gentan bati, store a gentan bati. La nou gentan gen store nou. Dabò, nou gentan gen store nou, nou gentan gen pwòp store nou. Ok. Ok. Nou gentan gen pwòp store nou. M pral montre nou kijan pou kijan ou ka fè design sou store a. Rete, pa de, rete, gade lòt videyo a. M pral fè nou wè kijan pou nou fè tout bagay nèt. N ap wè, ok, pa gen pwoblèm, n ap wè nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne si nou vle, si nou vle ret branche, si nou vle notifikasyon toujou vin jwenn nou.